metrize 2024 la la, e se a menm plan sa m pral antre paske ou konnen m gen Coca-Cola, m gen savon, se a menm plan sa m ap antre, m pa gen ide chanje anyen. Men m gen ide fon, kòman yo rele bagay sa menm, yon bagay kote yo vann gaz sou wout Pogoten an etan Gonayiv. Yon ponp gaz, kote pou moun achte gaz, kote pou moun, se sa m gen ide fè la, ou konprann sa m di w la? E sa m gen ide fè sou wout Pogoten Gonayiv la, m gen ide fè sa, ou konprann sa m di w la? Men pou plan de travay mwen ak Coca-Cola, pa gen okenn plan k ap chanje. Menm plan ki nan 2024 lan la, se avè l nou pral antre pou 2025 lan la, paske se sa l ye, se sa l sipoze ye, ou konprann sa m di w la? Se sa n ap fè la. Richie Jeanette, pou te arive fè konpayi savon an, Kijan tramite yo te ye pou te mete yon konpayi kanpe? Kòman sa te ye? Kòman bagay yo te ye? Non, pou fè yon konpayi bò isit lan, se yon bagay ki fasil, konprann sa m di w lan, se yon bagay ki fasil, konprann sa m di w lan. Tramite yo pa t anpil menm. Bagay yo pa t anpil, men sa w te bezwen, ou te bezwen gen yon stati legal nan peyi an, epi tou, ou te bezwen fè lokal kote w pral ouvè konpayi a, epi w ap yon bagay yo rele CNPJ, CNPJ kote w ap ouvè yon konpayi sou non w. Epi avèk non konpayi a, pou anrejistre konpayi a avèk yon avoka konpayi a sipoze genyen epi tou. Epi w ap lanse, w ap lanse, ou kòmanse achte, kote achte aparèy, mete moun ki pou travay, konprann sa m di w lan. Epi n ap vanse, se konsa w ap ba yo te ye. Pa t gen okenn bagay ki te difisil, paske bò isit se. Yon moun ki di m konsa yo lage Theriel Thelus nan moun o, èske e vre? Ah, pa okipe moun k ap pale monchè, m di w pa okipe piblik la monchè. Piblik la pa okipe. Non, non, pa okipe piblik. Non, lè moun nan di sa, ou menm, se ou menm, se ou menm, èske Theriel Thelus pale de ou vre? Kote sa misye konn pou l di de mwen? Misye se yon ti jèn k ap detwi lavi ti jèn k ap antre Lèzetazini, konprann sa m di w lan? Janmsotba ap denonse misye, Janmsotba ap denonse misye, misye wè m nan yon live avèk Janmsotba. Misye te ap voye moute tou, men misye se pa nèg m konnen, se nèg k ap pale tenten. Se yon nèg ou ka tande l leve maten la, li di w entèl mouri, li di Babekyou mouri, Babekyou sòti yon bòz, Babekyou di l mouri, li gentan sot lage l tou. E nèg mikwo, e nèg mikwo k ap ranse, ou konprann sa m di w, e nèg mikwo k ap ranse. Ki pi gwo chantè? TT se yon vye nèg, se yon vye nèg, se yon bon nèg afè pa m. M renmen tande misye lè l ap bay manti li, ou konn sa m di w la, m renmen tande misye lè l ap bay manti yo. Men se pa yon nèg m gen pwoblèm avè l, ou konn sa m di w la, se yon nèg m renmen, ou konn sa m di w la. Men fòk misye konn yon bagay li sipoze fè. Fòk misye pa detwi ti jèn k ap sòti Ayiti pou antre Lèzetazini. Paske menm misye sa a, misye fè bloke viza Fantom, fè bloke viza Kolonèl. Janmsotba ap denonse misye. Janmsotba ap denonse misye, misye twouve sa. Misye twouve ke Janmsotba, paske m konn a Janmsotba nan live, m ap tande sa nèg yo ap di a, misye twouve ke Rich Richnel gen pwoblèm avè l, men m pa gen pwoblèm a misye. Men fòk misye konnen ke ak mikwo ki nan men n nan, n pa sipoze ap detwi ti jèn, ti jèn yo konsa. Yeah, yeah, egzakteman, egzakteman. E ki pi gwo chantè prefere w nan kominote ayisyèn nan? Monchè m pa gen chantè prefere non men. On chantè w renmen. Depi lè m ti picha lontan m te nan bagay djaz, m te fanatik djaz, depi lè m vin gen kòb la mwen m pa fanatik moun ankò. Kòman sa m di w la? M pa fanatik moun ankò. M pa fanatik moun, kounye a m se fanatik tèt mwen. M pa gen chantè prefere. Ok. Sa vle di ou pa tande mizik ayisyèn? Ah non tande a pa t pwoblèm men se tan an. Se tan an. Pa gen tan pou m tande bagay nèg sa yo non. Pa gen tan pou m tande mizik nèg yo. E lontan te gen tan pou sa. Lontan te gen tan pou sa men kounya la ou pa ka di ou pral pèdi tan pou. Èske w se pitit pastè Anèl? Gon moun ki di m ou se pitit pastè Anèl. Èske e vre? Ah monchè, m wè w mal fè chwa. Non, se yon kesyon m poze w Richie nèt. Fò, an nou bay, epi yo pa poze kesyon ki dwòl. Sa, sa. Ah non, m pa pitit misye, m pa pitit misye monchè, m pa pitit misye. Menm nèg w ap pale a m pa konnen. Kiyès ki Anèl la? Pastè Amel Lafleur. M pa konn misye monchè, m pa konn nèg konsa. Li yon nèg ki lèd anpil, sa vle di moun yo di ou sanble avè l. Non eben, non m pa pitit misye, m pa konn misye non. M pa konn misye non. M pa konn misye non, m pa konn nèg konsa monchè. M pa konn, pa rive moun yo mennen w ale, pa rive. M pa konn misye, m pa konn misye. M pa bezwen kite moun yo mennen m ale. Non, pa kite moun yo mennen w ale, m se pitit pastè Amel. Talè w pral di m se pitit misye. Sa k nan kou la, sa k nan kou la, yon lò oubyen yon dyaman? Yon lò li ye, yon lò li ye, lò li ye. Mesye, mesye plis devan kamera m. Pa di yo ap mouri anba live la la, wi. Hein? Pa di yo ap mouri la la, wi. Kòman? Non, lò li ye, monchè, lò li ye, lò li ye, lò li ye. Non, lò li ye? Lò li ye, lò li ye. Ki pi gwo byen ou fè deja nan tout mwayen ou genyen yo deja la, nan tout biznis, pil lajan yo, ki pi gwo byen ou fè deja? Monchè, pi gwo byen m fè se bay frè Luckson 8 milyon de goud. Non, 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 e pa byen. M pa, m soti nan byen, sa vle di. Non, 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 m pa di w, m pa, kòmsi m pa mande w moun ou ede, m t ap poze w kesyon dwat. Pi gwo byen, pi gwo byen ou fè, byen. Men an bon kreyòl, sa yo rele. M poze w kesyon an bon kreyòl. Sa vle di kay, building. Yeah, byen. Ya, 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 pi gwo byen m fè nan vi m, man, se achte 2 kay Gonayiv ki koute apeprè de 300 mil dola ameriken, man. Epi gon kay Brezil tou, aktyèlman la m gen 3 kay. Yeah, aktyèlman la m gen 3 kay. Pi gwo byen. Ok. Pi gwo byen. Sa vle di, èd la, m te, tout moun gentan konnen, anpil ri, anpil rimè kouri pou fè frè Luckson kado 8 milyon goud. Sa bezwen, m pa bezwen menm pale de sa, paske sa yo, m pa ka bay twòp detay sou yo. Ou menm tou, ou p ap gen twòp detay ou ka bay, paske ou di, ou fè yon moun kado yon bagay, ou kite sa prive. Mèsi. Yeah, men, yeah, m di sa. M pa ka di sa. Apa m vin fè ankò? Non, w te di m 4 minit, m ba w plis ke inèdtan la, wi. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt kite m nan filtè a. Non, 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 men sa k gen, men sa k gen, men sa k gen. Nou pa ka pale yon bagay e ke pèp la li menm li bezwen dekouvri pou l konn kiyès ki nan manti oubyen mwen menm oubyen frè Luckson. Frè Luckson di li pa pale de sa. Epi mwen, mwen m pale m de sa, wi, m te bay misye 8 milyon de goud. Men misye di li pap pale de sa, ebyen si misye pap pale de sa, ki moun ki nan manti? Mwen menm oubyen misye? Misye di li pap pale de sa. Misye rele m li di li pap pale de sa. Kite pèp lan nan sa l ye a la. Kite l si l pèp lan kite wi l pa bay li vre, wi l bay li vre, gen moun ki di l bay li vre, lòt nan dwa. So kite pèp lan nan sa l ye a. Menm si l pa bay moun di moun sa ki pase a. Mwen se yon milyonè m ye monchè. 8 milyon de goud e bouda moun ye monchè. Ok map pale avèk ou. Enben ok, yeah, map di sa. Enben ok, yeah, exact, exactement. M pral, m pral rele l kounye a, m pral di l sa. Nou live la, e m pral, awtomatikman m desann, e m gen yon videyo m pral fè pou li tou la. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. E, e, m dakò avè w, m dakò avè w, m dakò. Men si pa egzanp yon jou Frè Luckson ta moute sou rezo a, tonnè boulan de dizòs la, epi li ta di konsa, e, Rich Richnet pa t fè kado 8 milyon goud vre, kòman w bay santi w? Èske, kòman w ap, kòman sa ap rive lakay ou? Non, non monchè, non, non l pap janm di m pat ba li l vre monchè. Non, Ayisyen, ou konnen Ayisyen ka trèt ou nenpòt, paske si Jovenel ki. Non, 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 non. Eben men lè sa a mwen menm, mwen menm avèk Bondye, avèk frè Luckson k ap konnen kiyès ki nan reyalite. E mwen menm avèk Bondye, frè Luckson k ap konnen kiyès ki nan reyalite, kiyès ki bay li, kiyès ki nan reyalite, kiyès ki nan manti. Ok, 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 ok. Non, non. Si w di bon moun yon bagay, si w bon moun nan dola, moun nan di w pa ba li, kisa w pral fè ou? Yo. Ou pa gen anyen pou goumen avèk moun menm. Ok, ok. Men gen anpil moun ki toujou ap di milyonè pa gen tout tan sa, pou y ap radote tout jounen nan live, pou l ap fè sesi, e si w se yon milyonè, poukisa tout tan sa milyonè se travay, travay, yo souvan wè w nan live. Ou ka, èske w ka bay moun yo yon eksplikasyon de sa? Menm pèp, menm pèp sa kap voye w travay la, lè w di w al travay, li di wi milyonè pa konn travay. Se yon pèp ki pa konn sa l vle, lè w lakay ou, lè w gen tan, li di milyonè pa konn gen tout tan sa. Men si l wè w la, si l wè w la w ap ede moun yo nan konpayi savon, y ap fimen m. Y ap di ey men misye ap travay nan konpayi savon. Sa vle di si milyonè pa gen tan, e pòv lan li menm, e pòv lan ki pou gen tan. Gade wè tan an se ou menm ki pou kreye l menm. Se ou menm ki pou kreye tan. Èske w gen tag ou sou konpayi savon? Èske w gen tag ou ki di gen se Richie ki pwodui sa? Non, non, pa gen okenn konpayi savon ki gen tag mèt li. Pa fè sa. Sa w ban m la a Richie? Non, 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 non. A yon lejann w ap pale la wi. Kòman, kòman pou m gen. Non, non, pa gen okenn konpayi savon nan peyi Brezil ki gen tag li ki di wi m se mèt konpayi savon sa. Non! Si w mande m ki non savon an, m ka ba w non savon an, men tag li pou m di konpayi savon sa pou Richie Chinèt. Ou pa ban m dezòd nan cho a. Konpayi ou sipoze gen logo w, ou sipoze gen tout afè w, gen referans ou, tèl tout bagay. Oh ou ya nou gen referans, men tag mwen, ou di tag mwen sou savon ekri sou savon an. Po savon. ou sipoze di ki moun ki enpòte savon sa, ki moun ki fè l. Ah, etan Brezil yo pa gen yo, genlè se Etazini bay savon. Ou mèt pran whatever nèg Brezil nan live lan la. Mande l si gen yon moun ki di, ki moun ki mèt savon sa? Non savon ap gen yon non sou li. Men pou di gen mèt li, pou yo di Richie Jeanette ki mèt savon sa non. M poko janm wè l. E m peye plizyè savon deja. M ka leve, m ka leve yon bèl jou. M ka leve yon bèl jou m fè youn menm jan avèk paw la wi se konsa li ye. Non, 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 tande m Evens, m pale avè w. Evens, pran whatever nèg Brezil ki anba live lan, savon an pa gen non moun ki fè l la. Wi sa m di w. Isi Brezil pa gen. Isi Brezil pa gen savon ki di wi Joseph fè savon sa. M pral ba w bagay. M pral ba w bagay. Wè isit gen McDonald's. Sa yo rele McDonald. M pa ka leve yon bèl jou la pou m di m pral fè yon biznis ki rele McDonald's. Y ap arete m, y ap fè m peye moun sa. Brother, yo Etazini, Etazini, Brezil gen lòt fòm li fonksyone brother. Men sa gen, pa gen okenn konpayi savon ki gen mèt, non mèt li sou li. M pale avè w, m alèz avè w Evens. Mande whatever nèg ki savon ekri, entèl se mèt li.